Mwen salye zanmi pa m e byenvini sou chanèl pa w la ki se Zizotech TV. Nan videyo sa jodi a, mwen fè l spesyalman pou yon abòne ki gen difikilte pou l pataje yon kontak sou WhatsApp, ok. Si moun nan di voye kontak entèl pou mwen, li difisil pou l pataje l. Donk, se fasil apati de mentnan ou pral aprann li byen fasil frè m, ok. Byen rapid nou prale. Pa egzanp mwen nan kontak, mwen nan diskisyon moun, ok, w ap voye kontak lòt moun nan ba li a, ok. M ale la, m klike sou ti plis la, wè, byen fasil. Epi, li ouvri sa pou mwen, w ap wè kamera, bibliyotèk, foto e videyo, dokiman, lokalizasyon, kontak, sondaj. Ou prale dirèkteman nan kontak, ok. W ap just klike sou li. Epi ou fin klike sou kontak, epi l ap ba w tout kontak ou genyen nan WhatsApp ou nòmalman. Tout, tout nèt, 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 nèt. Ok? W ap chwazi moun w ap voye, alò kontak w ap voye bay moun nan, w ap chwazi, w ap kwoche l nòmalman. Ok? Sa vle di ou pral chèche kontak moun nan mande w la, voye kontak entèl pou mwen. Ok, m kwoche freo. Si w ap gade byen, m kwoche l, epi m ale anlè adwat, m fè swivan. E answit, epi m fè anvwaye. Wè l make partager le contact, m fè anvwaye. La, egzakteman, w ap wè kontak la anvwaye nan diskisyon moun ki t ap ekri m pou m di l voye kontak la pou mwen nòmalman. W ap wè ke li make envoyer un message, sauvegarder. Si moun nan ap sovgade l, l ap anrejistre l nan kontak li nòmalman. Se te videyo sa, m ap di mèsi, a la pwochèn.